aplodi moun jiskaske jou pa w la rive. Èske nou konnen kè kontan ka deranje anpil moun? Hi guys, byenvini ankò sou chanèl mwen an, mwen se Medou. Tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, anvan m antre nan sijè a, m ap di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki pataje, ki like, ki kòmante, ki ap kontinye pataje. Yon gran, gran, gran mèsi avèk nou tout. Mèsi pa sifi pou m ta di nou guys, ok? Mèsi, mèsi paske nou aksepte m jan m ye a e nou ede m pataje chanèl la. So brèf, videyo jodi a se yon ti chita pale. De kisa? De kisa? Èske nou prè? Èske nou prè? Èske nou prè? Ok, sijè videyo jodi a se kisa ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w. Mwen pote kèk konsèy, pa kèk konsèy non, kèk bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w. Ok? Kisa k ka koz zanmi fi w la li vin pa pale ansanm avèk ou ankò, li vin gen pwoblèm ansanm avèk ou. M pote kèk bagay ki ka koz sa. Pran ti chèz ba w, chita, rale mari w, rale madanm ou, rale mennaj ou, m pa konnen, pitit. Mwen menm videyo m yo m pa di anyen ki dwòl ladan yo ki deplase. So, kèlkeswa moun nan ka gade videyo m, ok? So, yeah. Nou pa kontan wè Medou? Wi, m vin avèk ti zanmi sa pou nou. Premye bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w, se kisa li ye? Premye bagay la se si li wè ke li pa ka domine w. Ok? Si l wè ke li pa ka domine w. Gen de moun ki renmen domine anpil. Lè yo yon kote, se yo menm ki pou parèt. Se yo menm ki pou parèt, ou menm ou sipoze envizib. Se li pou tout moun wè. Depi ke moun sa wè ke li pa ka chanje moun ke ou ye a, ou pa vle swiv li tout tan, like, tankou pou, se li menm ki domine w, se sa l di k pou fèt. Ou sipoze aprè l, ou pa sipoze anlè tèt li ni si ou pa sipoze nan menm nivo ansanm avèk li, aprè l li. Depi l wè tout sa yo pa ka pase, otomatikman ou se yon ènmi pou li san w pa menm rann kont de sa. Dezyèm bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w, se si ke li wè ke li pa ka itilize w. Si ke li wè ke li pa ka itilize w. Nan ki sans? Pa egzanp, si ke moun sa, pandan tout yon ane ou gen dwa li ta, ou ta prete l afè w. Ok, fè l plezi pandan tout yon ane. Men si yon grenn fwa sèlman ou manke, li manke mande w prete yon bagay. Oubyen li mande w yon bagay, menm si w ta satisfè l pandan tout yon ane, si grenn fwa sa l mande w li, oubyen prete w, li mande w li ò prete yon bagay li, ou pa ba li l ou di l non, otomatikman sa ka koz zanmi fi sa vin ènmi w. Paske l wè l pa ka itilize w, ou di l non, w aprann di l non. Si premye fwa ke w resi di l non an, li fache pou sa. Eskize m wi, ban m bwè yon ti ji. Moun sa ka just rete, eskize m, moun sa ka just rete li pa pale avè w. Ou menm ou pa menm konn pou ki rezon, pou ki rezon pandan se tan ke se jis paske li te mande w prete yon bagay oubyen li te mande w yon bagay, ou te konn ba li tout yon ane wi. Twazyèm bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w, twazyèm bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w, se kisa? Bote w. Twazyèm bagay, bote w. Excusez-moi. Bote w. Like, si lè w rive yon kote ansanm avèk li, se ou menm yo toujou, si moun pa sipoze felisite w. Se li menm pou yo felisite. Si moun ap felisite w, li fache, se li menm sèlman yo sipoze wè. Menm si li menm li gen dwa bèl nan sans pa l, ok? Li gen dwa bèl nan sans pa l, but bote w ka fè yon zanmi fi pa zanmi w ankò. Depi nèg nou vin gen pwoblèm, paske si w ap jwenn glwa, se li menm sèlman ki pou jwenn li. Ou konn sa k fè sa tou? Se paske gen anpil fi ki pa renmen felisite fi parèy yo. Yo pa renmen pou fi, yo toujou jalou, yo pa renmen pou lòt fi parèy yo jwenn konpliman. E yo menm yo p ap fè w konpliman an yo menm. Sa ka just rete, ou just rete ou wè zanmi sa just ekate w. Ekate w san w pa menm konn pou ki rezon. Jis pou bote w. Katriyèm bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w, se chanjman stati w. Chanjman stati sivil ou. Se katriyèm bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w. Lè m di chanjman stati sivil ou, ok, nou toulède te selibatè, epi vin jwenn, vwala ke mwen menm, ou menm ou vin jwenn yon moun ki chwazi fè vi l ansanm avèk ou, ki respekte w, ki ba w valè, olye ke li ta kontan pou ou, gon bagay ki di guys, e se yon bagay m nouri nan lespri m ase souvan, m toujou ap mete sa nan tèt mwen. Kisa l ye? Aplodi moun jiskaske jou pa w la rive. Kontinye aplodi moun, ou menm k ap gade videyo sa a. Tande ti konsèy sa a. Kontinye aplodi moun jiskaske jou pa w la li rive. Ok? Kontinye bat bravo pou pwochen w jiskaske lè pa w la rive. L ap rive! L ap rive. Pa gen gwo kè, pa rayi l, pa gen pwoblèm pou sa l posede paske jou pa w la ap rive tou. Kontinye aplodi l. Pa bloke benediksyon w nan kenbe moun nan kè, nan rayi moun, ok, pou sa moun posede. So yeah, si ou menm ke ou ta, nou toulède te selibatè ansanm, ou vin jwenn moun ou, n ap byen viv, moun ou respekte w, li ba w valè, tout bagay sa yo, epi li menm li poko ka jwenn moun pa l, sa ka fè yon zanmi fi vin ènmi w. Chanjman stati sivil. Senkyèm bagay ki ka fè yon zanmi fi vin ènmi w, se si li echwe nan pwojè l. Li echwe nan pwojè l. Si l echwe nan pwojè l. Kisa m vle di pa la? Ann pran egzanp, mwen te gen yon pwojè, ok, m gen yon zanmi, mwen gen yon pwojè, li gen pwojè a osi. Nou toulède te gen pwojè ansanm, ok? So, pa m nan, li reyalize anvan pa l la, sa ka fè l vin ènmi m. E se prèske, sa m pral di nan pati sa, se prèske menm sa m fenk sot di anvan an. Kontinye aplodi moun jiskaske jou pa w la rive, pa bloke delivrans pa w. Ok, zanmi w lan reyisi, oh wow, felisitasyon. E! Evite! Excusez-moi. Gen de moun ki felisite w, se pa paske l vle fè l. Se li fè l pa ipokrizi. Evite sa. Pa fè l pa ipokrizi. Felisite moun nan ak tout ou menm. Fè l ou reyisi, m kontan pou ou. Like, livre w. Pa ap bay moun nan bon dan, like ou kontan pou li, pandansetan nan kè w, poukisa se entèl ki jwenn tèl bagay anvan m? Poukisa entèl ki jwenn? Pa fè l. Se gade w gade w ap kwè bagay la pa janm mache. Pa janm mache. Senkyèm bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w, se si ke pwojè pa w, nou te gen yon pwojè ansanm, epi pou l wè pa w la reyalize avan pa l la, sa ka koz li ekate l de ou. Oubyen tou si pa l la pa reyalize, se toujou menm bagay. Se swa ke pa w la li reyalize anvan pa l la, osinon ke pa l la pa reyalize. But, m pa wè sa se yon pwoblèm. Gen moun ki gen dwa gen plis potansyalite pase yon lòt. Konsa tou gen chans moun ki gen dwa pi vit ke yon lòt. Chak moun gen chans pa yo, so m pa wè l, m pa wè rezon an. Sizyèm bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w, se kè ou toujou kontan. Kè kontan ou ka deranje. Èske nou konnen kè kontan ka deranje anpil moun? Kè kontan ou? Kè w toujou kontan, menm si w gen yon pwoblèm, li pa menm ka, moun pa ka konn sa paske w toujou an souriyan. Ou gen pwoblèm ofon wi, but ou pa montre moun sa w souri, ou gen lajwa nan, ou gen souri sou lèv ou, moun pa ka konn pwoblèm ou. Sa ka deranje yon lòt moun paske l panse tout bagay ap byen mache pou ou pandan se tan. Manti, ou gen pwoblèm. Nou tout gen pwoblèm. Sof ke ou menm ou jere pa w la yon fason, like, menm si w gen pwoblèm ou, moun pa ka wè l nan vizaj ou, but li menm li pa konsa. Sa ka fè yon zanmi ki vin ènmi. Gen de moun ki pa janm satisfè avèk sa yo genyen. Gen de moun ki pa janm satisfè ak sa yo posede. Otomatikman enèji pa w la, ou gen bon enèji k ap degaje nan ou menm, li pa anyen, li fristre. Ou gen dwa pa menm ka byen dòmi nan nwit menm. Ou pa menm ka byen dòmi nan nwit tèlman w ap reflechi, w ap panse, ou kouche sou kabann nan, ou mete zye w nan plafon, w ap reflechi, w ap panse. Pandan se tan menm kote tout bagay w ap byen mache. Sa ka koz yon zanmi fi vin ènmi. Uityèm bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w, se pitit ou ap evolye epi pitit pa l ap fè bak. Pitit ou ap evolye epi pitit pa l ap ba l pwoblèm. Sa ka koz yon zanmi fi vin ènmi w. Paske l wè siksè pitit ou ka koz yon zanmi fi vin ènmi w. Kòman m ka eksplike sa? Ann pran egzanp, pitit ou lekòl, yo nan menm lekòl, epi yo, pitit ou toujou ap fè mwayèn 9, mwayèn 9, e pandan pa l la li menm pa ka travay. Pa l la p ap byen travay. Sa ka koz li vin yon ènmi pou ou, pandan se tan ki se pa menm fòt ou menm, tout timoun gen kapasite pa yo. Pa w la ka fè 9 epi pa l la fè 6. But tou lè de still pase. So sa pa yon pwoblèm. Eskize m wi guys, m te gen yon apèl. M panse se tout sa ke mwen te vle pataje ansanm avèk nou. M ap repran yo pou nou. 8 bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w. Premye bagay la se lè l wè l pa ka domine w. Dezyèm bagay la se li wè l pa ka itilize w, ki prèske vle di menm bagay. Lè l wè l pa ka itilize w lè w di l non yon fwa. Twazyèm bagay se pou bote w. Katriyèm bagay se chanjman stati sivil ou. Senkyèm bagay se pwojè w reyisi epi pa l pa reyisi osinon poko reyisi. Sizyèm bagay, kè w toujou kontan. Setyèm bagay, ou pa yon moun ki renmen, si w pa yon moun ki renmen plenyen. Uityèm bagay, pitit ou ap evolye, reyisit pitit ou. Like, pitit ou ap evolye epi pa l pa kapab, osinon pa l la, like, nivo pa w la pi wo pase nivo pa l la, kapasite pa l, pitit ou a pi wo ke pa l la. Se 8 bagay sa yo ki ka koz, sa se 8 ladan l, ki ka koz yon zanmi fi just rete li ènmi w, ok? Ok? Tout sa yo se pou m di nou ke, se pou m eksplike nou ke se pa tout moun ki ènmi ansanm avèk nou, n ap konn pou ki rezon ke l ènmi ansanm avèk nou. Gen moun nan ki just rete l pran eka san ke ou pa menm konnen. Li pa janm di w poukisa. Just pou yon senp bagay. E moun sa p ap janm rive gen kouraj, li p ap janm rive gen kouraj pou l di w entèl, men poukisa mwen ènmi ansanm avèk ou. L ap just rete l pran eka l. Just, anpil fwa, eskize mwen, anpil fwa moun just rete l ekate l de ou, ou pa menm konn pou ki rezon. Pandansetan, pou yon rezon byen senp. Byen senp, jalouzi. Dènye bagay ke m ap di nou pou m fini ansanm avèk videyo sa a, m ap di nou, pa jalou, pa jalouz de moun pou sa ke yo posede. Paske nou pa konn kòman moun nan te redi pou l te genyen sa l genyen an. Ou menm redi pou tèt ou osi. Kontinye aplodi l, felisite l, rale benediksyon pa w. Pandan w ap felisite l, ou felisite l ak tout ou menm, pa avèk ipokrizi. Felisite l, pa rayi l, pa gen l gwo kè, ou pa konn kòman l te redi pou l te genyen l. Ou pa konn sa l te fè pou l te posede l. Ou pa konn konbyen fwa l pa dòmi nan nwit pou l posede l. Ou pa konn konbyen è de tan l fè ap travay pou l rive posede sa l posede a. So ou just wè l genyen l epi w rayi l poutèt sa. Ou konn ki kalamite l pase pou l genyen l? Antouka cheri doudou m yo, m espere ke nou te enjoy ti videyo sa, m espere ke chak grenn moun ki gade l jwenn yon bagay, ok? E si toutfwa, gen nan moun k ap swiv mwen nan Team Medou a, ki ta gen youn ou de oubyen kèlkeswa valè m ta gen nan sa ke m sot site yo la, please, ban m mete bebe m nan la pou m pale avè w. Please, please, eseye travay sou sa. Kite sa repete ankò. Paske lè w konsa, ou bloke benediksyon w, ou bloke delivrans ou. Dèfwa, nou pa konn tande yo di, delivrans lan konn tou pre w, ou konn arete, w ap tann delivrans, w ap tann delivrans ou, delivrans lan pre w, wi, li sou tèt ou, ou pa ka pran l. Ou pa ka pran l non. Kiyès sa k fè sa? Ou bloke tèt ou. On moun ou kenbe sou kè w. Zan moun ou k posede grenn pen an la ou menm ou poko ka posede l, ou fache pou sa, ou kenbe l sou kè w. Please, retire sa lakay ou, ok? E tout bon moun yo, kontinye fè bon moun. But, pou m di yon ti bagay tou kout, tankou m te di pou m fèmen videyo a, bon, m reyajoute yon lòt ti bagay ankò. Mwen menm Medou m s on moun ki pa, m pa renmen moun, e sa fè li difisil, y ap wè ke m pa gen pakèt zanmi, anpil moun ki konnen m ka wè sa, m s on moun ki vrèman difisil nan zanmi. M pa renmen moun ki, like, ki pa konn pale, nan yon sans m di pa konn pale, ki pale dwòl, like, ki pa konn kòman pou l pale avèk yon moun, kijan, m pa wè, mo a nan bouch mwen just pa vle sòti, ki awogan, like, ann pran egzanp si l t ap di w al pran sa, entèl, pran sa ban m. Gen yon jan, ou gen dwa se jwe moun nan ap jwe ansanm avèk ou, ok, zanmi an gen dwa e jwe l ap jwe ansanm avèk ou, men gen yon ton, gen yon jan ke moun nan anplwaye, gen yon ton ke moun nan anplwaye, gen yon jan ke moun nan di l, it's like, oh, m pa renmen moun konsa. M renmen jwe, m renmen jwe, m renmen enjoy mwen, distrè m, but avèk limit, ok? Pa kòmsi pou m derespekte w nan yon sans ki pou fè w fache. M pa renmen moun ki pa konn pale. Moun ki pa respekte m, depi w pa respekte m, ou pa konn pale, ou pa ka zanmi m. M pa menm ka di bonjou ansanm avè w. M sansib pou respè m avan tou, so ou sipoze respekte m. M pa ka ap redi pou respè m pandan ou menm w ap derespekte m, ou pa konn kijan pou pale ansanm avèk mwen. Nope. M pa renmen sa. Gen de moun ki just, gen de moun ki fè l ki just pa rann kont, gen de moun tankou nan, like, e kòmsi yo pa travay ase sou jan pou yo pale, yo just jan l tonbe, l tonbe. Ok? Pa konn kòman pou pale. Oh, deyò. Nope! Respekte zanmi w avan tou. Renmen zanmi w, respekte l. Pa gen yon gwo kè. So, yeah guys, m panse ke se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a. M ap di mèsi ansanm avèk nou tout ki pran ti tan, ki chita, oubyen ki kanpe, oubyen kouche, k ap tande Medou k ap pale, ki te aksepte pou nou te ban m ti tan sa a pou m te ba nou 8 gwo nan konsèy sa yo ki ka koz, 8 gwo bagay ki ka koz yon zanmi fi vin ènmi w. So, m ap di a la pwochèn epi kontinye pataje chanèl la. Se te avèk nou Medou, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye bye!